Hello hello guys, kòman nou ye? Se atis pa nou Lova avèk gwo potorik gason nou ki se atis pa nou. Otantik, tèt libreri bouch diksyonè. Nou vini jodi an pou nou vin anonse nou yon bèl bagay. Kisa l ye? Si yon moun non sèlman li abòne avèk channel Bravo Haïti officiel la, l ap genyen des avantages ke li moun sa li menm li kapab jwi. Banm kite atis la fè nou yon ti pale de sa k ap genyen yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? M kontan avèk nou. So, kòm nou konnen l deja, se Otantik. Mezanmi, nou pote yon gwo, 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 gwo bout tonton nouvèl pou ou. Kòm atis lan kòmanse di l, mwen m ap fini l. Sou chanèl Bravo Haïti Official la, nou just li l konsa, an fransè tou senp konsa, malgre mo a se an anglè l ekri, ki se Bravo Haïti Official. W ap moute sou YouTube, ou ekri Bravo Haïti Official, kote ke w ap jwenn bèl bout videyo, seri, feyton, yon pakèt aktivite. Nou prale lanse yon bèl aktivite, se kisa? Ou menm ki nan kontak mwen oubyen ou menm k ap gade ti videyo sa. Depi w fè nou jwenn 10 nouvo abone, w ap pran nimewo ki nan videyo a, w ap tèks nou. N ap mete minit pou ou. Paske se vre nou pwodui pou nou ankouraje alò jèn ki gen rèv avanse, pou nou ba w plezi, se konsa tou. Nou konnen si ou pa gen megabayt, ou pa ka al sou entènèt pou gade videyo. Kòm ou konnen l deja, gen yon pakèt pwoblèm, sitou ou menm ki se Ayisyen. Donk, lè ou chita lakay ou, ou pa ka soti, katouch ap tire. Si ou gen minit sou telefòn ou, ou kapab fè entènèt, w ap ka distrè w, w ap ka fè nouvèl pou konn sa k ap pase nan tout kò peyi a. Se poutèt sa, pandan w ap gade videyo yo, w ap pataje yo, w ap ede nou, nou panse avè w tou. Nou konnen pou fè tout sa yo, fò w gen megabayt. Nou chwazi di, ebyen, si w ba nou 10 abone, w ap pran nimewo ki nan videyo a, w ap ekri nou, konsa n ap mete minit, n ap full telefòn ou avèk minit pou ou. Pandansetan, menm moun sa ou fè abone yo, lè yo rive sou chanèl la, yo gen kado pa yo yo pral jwenn. Men kòman moun nan kapab gen kado pa l? Moun ki gade, ki premye gade 4 videyo k ap distribiye pandan yon mwa, sa vle di chak videyo k bay nan yon semèn, si se li menm ki premye gade l, moun sa a avèk nimewo li wè ki nan videyo l ap gade a, l ap ekri nou. E nou pral verifye si se premye moun ki gade toule 4 videyo avan, n ap mete minit pou li. Kèlkeswa peyi ou ye a, n ap mete minit pou ou, pou nou ka ba w plis posibilite pou w ka kontinye gade videyo yo lè yo lage. E konsa tou, lè nou mete minit pou ou, ou menm w ap pataje videyo a, w ap envite yon lòt zanmi w vin gade pou nou kapab gen menm prim, menm jan ou menm ou gen yon k ap kite pou yon lòt zanmi w gen prim lan tou. Mezanmi, ede nou. Se sèl fason nou kapab ede nou, nou menm ki se jèn parèy nou, pou nou avanse. Ou menm ki se yon adilt, ou menm ki se yon moun ki anfante deja, se fason ke w kapab ede nou pou nou avanse. Se sèl sa ou ka remèt nou, se ede nou, pataje videyo yo, like yo, mezanmi, kòmante, di nou kisa nou renmen ak kisa nou pa renmen. Kritik yo ap ede nou avanse tou. Sa ka pèmèt nou wè ki kote nou tonbe e ki kote nou sipoze leve pou nou kapab ba nou yon travay ki pi bèl toujou. Se sa n ap fè, n ap travay pou nou. Mezanmi, ede nou ale sou chanèl Bravo Haïti Officiel la sou YouTube, abòne, like, pataje, kòmante. Mezanmi, nou konnen atis nou an renmen nou anpil. Se fason ke nou ka montre ke lanmou sa m gen pou nou an, n ap ban mwen l back. Pandan n ap al sou chanèl la, abòne, like, pataje, kòmante. Mezanmi, m pa ka pale twòp, ban m kite atis la fini pou l fin pale avèk nou. Se jan nou di l la, m panse nou sanse di tout bagay. Kontinye ede nou. Mouvman an pa fasil. N ap travay pou n pote bon mesaj pou yon sosyete, pou ou egzakteman k ap gade videyo sa. Ede nou nan fason w kapab. Nou konnen ou se moun ki pozitif, ou se moun ki renmen sa ki bon. So, ale sou YouTube, Bravo Haïti Officiel, pou n met minit pou ou, pou fè zanmi w abòne, pou tout moun ap amize yo san pwoblèm. Se te Otantik epi. Lova. Nou renmen w, sa w tande a. Anpil. Baw. Mwa.